Bonjou frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Se JFL Cuisine Créole Jean Fedor L'Indien, votre chef à la maison ki antre lakay nou, mwen di nou mèsi, hein. Mèsi pou tou. Sitou pou pataje nou pataje videyo yo, konfyans nou. Ban m di nou non. Jodi a m pral prepare yon poulè babikyou pou nou, ok? Mwen montre nou kòman pou nou fè sos babikyou a deja. Kounye a la, a la fen videyo sa, n ap inik senpleman al gade, n ap wè kote mwen mete sos babikyou a pou nou. Gade kijan m fè pou m fè poulè babikyou m. Mwen gen yon poulè la, m gentan marine deja. Mwen marine li byen marine. Mwen gen yon ti ten la, yon ti pèsi la mwen mete ladan. Li marine jan w vle, ok? Jan w vle ou gen dwa marine l. Mwen m achte yon poulè antye. Mwen mete l nan chodyè a, m pa mete dlo ladan l, m senpleman te mete yon ti vinèg. Tou piti. Kounye a m mete yon pakèt bann ti moso pèsi ladan, paske m pa gen ten osi, m te gen dwa mete yon ti ten. Kounye a m pral mete kouvèti sou li, m pral fè l kuit trankilman, m p ap bay anpil volim. Pou l senpleman ap swe. Avan ke mwen depoze kouvèti la, kounye a m pral ban nou yon ti teknik. M achte yon poul la, gad, mwen fè blayi pou nou. Lè m pral mete sòs babekyou a ladan l pou m montre nou vrèman babekyou m bezwen fè pou nou an. Paske nou menm, souvan nou renmen achte blayi, se li nou jwenn plis tou. Mwen menm m achte yon poulè antye. M ap ban nou yon ti teknik, paske an Ayiti nou p ap jwenn moun ki pou vann nou zo poul la, jis zo poul. Nou pa gen bouchri pou sa. Gad sa m fè la nan poul mwen an, mwen pran tout pati ki enpòtan yo, ti bout zèl sa nou konn lage nan poubèl la, mwen kite l la, m konsève l. Zo do yo, mwen rache yo, men sa zo do bay. Kon a tout ti zo do sa o konplè avèk wè ti kote kou a kounye a, nou pa tèlman manje sa yo vre. Kon a kisa m fè, m pran l, m konsève l, m pral mete l nan yon sak. Epi m ap mete l nan konjelatè, se avè yo mwen toujou fè bouyon poulè m mwen menm. Se sa m te bezwen di nou. Kon a la, mwen mete kouvèti mwen, kon a m mete yon ti volim tou piti. Ok, m mete l a demi, fou a demi, sa vle di a 5. Kon a l ap sèlman swe, li p ap bouyi goudougoudou la. L ap swe trankilman, e vwala. Epi kon a apre sa, lè m pral vin sòti l, epi m ap sòti l pou m montre nou kòman m pral refwadi l, epi pou n al fè poulè babekyou kreyòl nou. Poulè a la k ap swe trankilman, sa fè prèske 35 a 40 minit li la, gad. Santi bon. Kounye a la m ap annik jis fè yon ti dekole l. M ap vire l kote. Li prèske bon la. La mwen fè l le plis senp ke posib epi se bon la. Men si nou menm nou gen yon lòt savè nou vle mete, nou ka mete, nou ka. Ok, kounye a la m ap kite l fè yon ventèn de minit ankò ap swe. A toujou avèk kouvèti. Epi apre sa, mwen pral retire l. Kounye a la, 20 minit lan ekoule. Kounye a la, poul la kuit. Mwen fèmen li. Kounye a la, m pral retire l nan dlo cho a. Retire l nan dlo cho a, m ap annik mete l nan yon bòl epi m mete l nan frijidè pou l refwadi. Si toutfwa ou pa gen frijidè, w ap annik retire l nan chodyè la, epi w ap mete l akote pou l vin pran tanperati pyès, oke? E sèlman sa, lè m ap tounen avè l, m ap vini avè l dirèkteman pou lèske m pral tranpe l nan sos la, men pandansetan, sos la li nan frijidè deja, m pral sòti l talè, oke? Men poulè a byen refwadi la, kounye a kisa m pral fè avè l? M te moutre nou nou kuit li byen nòmal, oke? Kounye a gon sòs babekyou m te prepare pou nou mwen genyen ki nan frijidè a, mwen vèse la nan yon bòl, epi kounye a la, mwen ap vini avèk yon penso osi, Men sòs la. Sa se te yon sòs babekyou m te fè. M te mete l nan frijidè, m vèse l la. M te gen 2 boutèy. La mwen sanse mete yon boutèy. Sa se pou ke m manke, si m manke m pral chache ankò. La nou wè kòman li byen, li byen nòmal, ok. Kounye a la, nou gen bokou dpòtinite, bokou dfason nou kapab fè poulè babekyou nou. La si mwen pran poulè babekyou nan le sans ayisyen, Nou menm ki lakay nou, nou gen chabon nou fè l, nou kuit poulè a a 70 pousan kòmsa, blayi a, nou depoze l nan sòs babekyou a. Pran kote ki men ni la, nou mete l nan sòs babekyou a, nou tranpe l kòmsa, e apre sa, lè nou pral mete l sou griy chabon an, nou depoze l kote ki gen po a, jis kòmsa. Epi li fè sèlman yon 1 minit edmi ou 2 minit, apre sa pou nou vire l bò, epi pou nou mete l kòmsa kounye a pou li kontinye kuit. Yon moun li menm k ap viv, ki genyen fou anndan lakay li, l ap fè ti afè l pou li menm avèk fanmi li, kounye a l ap mete yon papye silfirize nan plato, nan plak la, epi li fè sa, li depoze l, epi l pran yon penso, li jis fè sa. Le de kote. Paske fou a avèk chabon an, se pa la menm choz. Chabon an li menm li gen yon kwison kaziman an kontak avèk lavyann, alòske sa li menm se yon chalè pa ayerasyon. Sa vle di se lè k ap voye chalè a. Donk se pa la menm kwison, se pou sèt rezon ou pran le tan pou pase l avèk yon penso pou depoze li, epi vwala. Bon, kounya la, sa mwen ban nou pou moun ki deyò. Dan le ka de mwen menm mentnan, fou pa m nan li menm, se premye fwa m ap pale de sa, fou pa m nan li menm, li gen babekyou ladan. Ok? Kounya la, mwen fè l an babekyou, beng, mwen mete tout ladan. M pa bezwen penso, kounya la mwen pran le tan, mwen byen mouye tout vyann mwen avèk sòs babekyou m. Oh, yon boutèy la pase. Men tout poulè babekyou m gentan la. Kounya kisa m pral fè, m ap ouvè fou mwen, m ap mete l a 400 degre. M ap prechofe l dabò, ok? Kounya la, 400 degre m fin rive la, gad, sa fè plis ke 7 minit, gad kòman sòs babekyou a byen chita sou poulè a, sa vle di se pafè, se reyisi total, ok? Kounya m pral mete l a 400 pandan 10 minit, vwala. Men ni, se yon vrè, vrè, vrè poulè babekyou la. Sòs mwen te ekselan, reyisi sou tout la liy, gad mwen sa, byen kolore, sa vle di tout sòs la la, pa gen anyen k pèdi la, ok? Nan m pral mete l nan bòl pou m montre nou l. Se pafè sa, gad mwen sa. Yon ti boule tankou yon ti gou chabon ki pral soti sou tèt li la. Tout. Se pi se byen kwit osi la. Ok. De bèl blayi nou yo. Men ni, hein, se fasil, ok? Yon bon poulè babekyou, se kòmsa, si ou vle, lè w fin fè l kòmsa, ou ka pran 2 ti kiyè de sos, ou mete nan ti kòp tou piti, ou mete akote. Epi pou moun ki vle, lòske l pral leve chè vyann nan, byen ke tout anba l, li gen, vwala, byen griye anlè, san okenn pwoblèm, li dekole la, sa vle di se kwi. Se pafè. Se trè, trè bon. Le sel est là. Tout le goût est là paske lè m te tranpe vyann nan, se te byen tranpe. Pa bliye lè m te tranpe l la, nou wè m pa t met piman, paske nòmalman sòs babekyou a ta sipoze gen yon ti gou piman, ok? Mwen fè yon ti poulè o babekyou pou nou. Le vrè poulè babekyou kreyòl, men nou menm nou ka fè sa nou konn abitye fè deja, kòmsi yon ti sòt de piman likid la, jan nou vle, men sa se li menm ki vrèman poulè babekyou. Se te JFL Cuisine Créole, Jean Fedor Lundi, votre chef à la maison, ki te antre lakay nou. Mèsi, ovwa.